Sitwayen sa n ap gade la, misye rele Ibrahim Traoré, ok, misye nan lame Burkina Faso, gen pou kapital li Ouagadougou, ok, pa rapò a tout enjerans e sistèm, nou di sistèm nan ap fè a, nou konn nèg oksidan yo kisa yo ye, ki gen nan tèt li se Etazini, Kanada epi Lafrans, wè m di w la k ap renye, sa vle di misye pale pou fransè yo, paske nan zòn Afrik la se fransè yo ki plis kontwole sa. Ou konprann? Kounye a la n ap gade èske nou gen dirijan Ayiti, èske nou gen moun ki gen kouy tankou misye. Nèg ki ka di blan non epi k ap gade w nan je, se pa moun k ap bese tèt. Ok, m pwofite w ann tande diskou sa ke misye te fè. Li di w la patrie ou la mort. Menm jan nèg Castro yo te di sa, patria o muerte. Se swa yo gen tè yo oubyen yo mouri. Se menm deklarasyon sa misye fè. Sa vle di se on nèg de goch yo ye yo menm, yo kanpe dèyè sa yo fè a. Ou konn sa m di w lan? E nan diskou sa misye pale tou de lanmò Jovenel, nèg yo te touye, wè m di w la, nèg yo te egzekite, nèg yo te krabinen, nèg yo te fiziye ankò met sou li. Sa vle di kraze pye l, tou sa, bagay. Petèt Jovenel li menm li mouri pou nèg andeyò, pou nèg sòt, men reyalite a, ou konn sa m di w la, si Jovenel te gentan fè koub la depi oparavan, si Jovenel pa eklere, se nèg andeyò yo ye. Ou konprann, lè w se nèg andeyò, zanmi nèg andeyò parèy ou, pa vin moute ba nèg Pòtoprens ki gen tout bon nanm, wè m di w la, epi ki pou dirije w. M ap, ok, envite nou tande ekstrè sa epi gade videyo a, ok. On fait tout pour que nous, nous ayons peur. Ils viennent dans nos palais. Ils nous menacent directement ou des menaces voilées. Bien sûr, nous répondons comme il le faut. Ils prennent chaque fois des exemples. Ils nous diront, vous savez, Thomas Sankara a essayé de faire comme ça, mais il est où? Il est mort. Le président haïtien, il a essayé de faire comme ça, il est où? Il est mort. Kadhafi a essayé comme ça, il est où? Il est mort. Telle personne a rien ici, il est en prison. Tout ça pour essayer de nous faire peur, pour qu'on devienne des lâches. Mais je pense qu'ils n'ont pas compris quelque chose. Quand nous disons la patrie ou la mort, nous vaincrons. Ce n'est pas qu'une phrase, ça a tout son sens. Nous n'avons pas peur et nous n'aurons jamais peur.